Mesye, peyi a cho. Sitwayen, mesye o, kòman w ye la anfòm? Anfòm wi. Monchè, e pa de mache m pa bouke mache la menm. Sèl boutik ou a m wè la menm ki ouvè menm. M pa konnen, m tèlman gon grangou la menm. M pa konnen si w ka ban m kredi la menm. Ze, diri. Konprann? On bwè. Kiyès ki ba w nouvèl sa k di w isi a gen ti manmi cheri a? Monchè w konnen menn. Ban m yon ti ze bagay. Ban m yon ti bagay ze. Mwen konnen lari a cho, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kèt, jan m grangou la. Vin enmègde moun la. Chak jou n vin la, nou pa gen kòb nou bezwen achte. Monchè, alo, Tonton Anèl? Tonton Anèl. Monchè kote kote w te voye m mande kredi a yo pap kapab non genlè m pral yon lòt kote menn genlè m pral yon Anèl wi monchè m pral yon lòt kote menn. Non eh Pato ou pat di e fanmi Anèl ou te ye ki bagay sa men non frè m ou vle lwil tou? Non tout m vle tout bagay. Ou pa di m e fanmi Anèl ou ye epi ou konnen isi a Anèl achte nenpòt jan l vle ket ou gen kòb ou pa gen kòb depi e fanmi Anèl ou gen mèt pa la ou mèt annik kòmsi annik vini ou pran bagay yo tande. Lèt la bon pou ou, met fòs sou ou. Mwen m bay yon ti ji pou m bwè. Bon ji pa gen pwoblèm paske ou konnen, men non. Men non frè m. Pa gen pwoblèm maestro. Enben ok. Ebyen se yon erè w te fè la wi. Wi men ou pa bezwen peye tou non. E pa fanmi Anèl ou ye? Wi. Ou pa bezwen peye tou. Men ale. Ok gason. Dakò.